Èske majistra vil Okap la gen dwa entèdi trafik motosiklèt 3 wou nan vil la? Byen ke lapolis sòti yon nòt de près ki mande pou tout motosiklèt 3 wou yo pa fè jan de transpò sa yo, men èske yo eksplike nou poukisa? Fenomèn motosiklèt 3 wou sa a, se menm jan avèk fenomèn asyèt katon e boutèy plastik k ap detwi anviwònman an. Motosiklèt 3 wou sa yo, yo vann ant 1200 a 1500 dola ameriken. Yo bezwen 1500 a 2000 dola ayisyen pou fè sèvis nan motosiklèt sa yo chak 6 mwa. Trafik motosiklèt sa yo, yo pa redwi kou transpò an komen ann Ayiti. Okontrè, dèfwa yo menm plis egzijan ke kamyonèt e menm taksi. Ou konn rele yon motosiklèt sa yo pou y al lage w nan yon zòn, si li pran 6 plas, ou gen 4 moun avè w, chofè a egzije w fòk ou peye 2 plas vid ki rete yo. Sa a, m pa konnen ki kote yo jwenn avèk fòm de transpò an komen sa a, ni fòm de taksi sa a. Se sa k fè w pral wè, lè yon nèg achte yon motosiklèt, nan 6 mwa, li gentan achte yon lòt motosiklèt ankò. Sa vle di, se yon sektè non sèlman k ap polarize transpò an komen ann Ayiti, men ki pa regle ditou. Daprè ou menm, menm jan kesyon an te poze o debi, majistra a gen dwa entèdi transpò sa a nan vil Okap e nan rès peyi a oubyen èske se regilarize transpò a mande pou li regilarize?